Nan videyo sa, nou pral pale kijan lòt moun transfere richès yo depi nan premye jenerasyon an pou yo pa pòv. Dekouvri kijan lòt kominote yo, Meksiken avèk lòt kominote yo, pase e kreye legasi depi nan premye jenerasyon yo. E kijan yo use biznis pou fè sa mache. Nan TAG 9, nou aprann nou start yon biznis e vin avèk estrateji pou reenvesti nan lòt jenerasyon. Nou gide w nan mete yon fondasyon strong e envesti nan endistri ki ap kenbe w, nan endistri ki toujou la jenerasyonèlman. E si w enterese kòmanse panse a jenerasyon w, pran san w book nou kounya la pou nou kapab pale de sa. Nou antre nan faz kesyon repons kounya. Premye kesyon an se ki estrateji ke w genyen la pou make sure ke pitit ou eritye sekirite finansye? Li pa yon bòlèt, e se yon kalkil l ap rete. E dezyèm kesyon m gen pou ou, make sure ke w like and share, envite zanmi w nan paj sa, nou se TAG 9. Èske w pare pou w bati yon biznis k ap ka kenbe anfas tan? Enben nan videyo sa nou te moutre w kijan nou menm TAG 9 nou ede w bati biznis ki pou pase de jenerasyon an jenerasyon e Jenerasyon Wealth Formula, link lan nan pwofil lan la, sign up e klike nan link lan e lè w fini pran meeting ou. W ap gen aksè avèk sa nou rele yon link pou book meeting ou. E nou se 5 stars on Google nan kominote ayisyèn nan, nou make sure nou kanpe the best e nou rete the best. TAG 9, e m se Fener, n ap tag mine. Peace. Follow for more.